Bonjou, bonswa tout le monde. E non pa m se Cadet Désir Jacquelin. Mwen akonpaye de kolaboratè mwen ki se Alcindor Moïse. Donk, jodi a nou prezan sou chanèl Johnny Theolis lan pou nou kapab prezante w yon fòmasyon sou sa ki gen a wè avèk chimi endistriyèl. Donk, fòmasyon n ap fè pou ou jodi an, se sou savon likid avèk konpè lan, kòman w kapab fè metòd elaborasyon pou reyisi pwodui sa. Donk, avan ke mwen ale pli lwen, m ap jis prezante nou kolaboratè mwen ki se. E kòm ou te di l deja, Jackie, non pa m se Moïse Alcindor, nou konnen l deja sou non Direktè Dolly. E jodi a la, nou vin prezante nou yon gwo, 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 gwo pwodui, yon gwo, gwo fòmasyon tou ke anpil moun pa t konnen, ke nou menm nou chwazi ede jèn parèy nou e tout lòt adilt tou ki ta vle antre nan domèn nan, nou chwazi pou n ede nou nan fason ke n kapab. Dakò, mèsi byen. E nou p ap pèdi tan, n ap avanse. E avan ke nou avanse, ou gen yon konesans de chimi endistriyèl deja ou pa? Donk, ou konnen chimi endistriyèl se chimi natirèl lan, tout sa ke n ap viv nan anviwònman, tout sa ke n konnen yo. Men pou kapab benefisye, pou reyisi yon pwodui chimi endistriyèl, toudabò fòk ou gen yon fòmil. Fòmil sa ap di m, pa rapò a tan, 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 tèl pwodui, mwen kapab benefisye tèl pwodui. Donk, jounen jodi a nou menm, nou konnen gen diferan de pwodui, gen pwodui komèsyal e pwodui prive. N ap prezante w jodi a avèk yon pwodui komèsyal. Avèk ou menm ki ta renmen envesti nan domèn sa, jodi a se toujou posiblite pou ou menm pou tou envesti, pa gen pèdi tan. Avèk kowòdone nou pral ba yo pa la swit, ou kapab toujou rantre an kontak avèk nou pou n kapab akonpanye w lè w ta deside pran inisyativ pou fè youn nan pwodui sa yo. Men si toutfwa ke avan menm ke n ap ba w fòmasyon sa, w ta vle tou demare ak sa ke n pral ba ou yo, se pa maji. Ou kapab tou di tèt ou, mwen prale, m ap kontakte sèlman pou yo ban m adrès yon kote m ap jwenn yon reyaktif, epi pou mwen m kapab ale nan faz elaborasyon. Donk, nou p ap mize twòp, paske nou di w fòmasyon an kapab, nou p ap ale twò long. Donk, tou senpleman, n ap fè w pa de reyaktif, dizon ke nou pral itilize pou n kapab reyisi yon pwodui avèk konpè lan. Gen diferan tip de likid. Nou di w jodi a n ap wè likid avèk konpè lan. An di chak 8 jou, ou kapab gen posibilite sou chanèl Johnny Theolis lan pou w ofri tèt ou, pou w aprann tèt ou yon metye. E aprann konn fè yon likid avèk konpè lan, ou menm deja ou gen yon grenn metye nan men w. Si w ta di ke m vle lanse m nan domèn nan, w ap jis rantre an kontak avèk nou nan kowòdone ke n pral bay yo. Pa bliye, si w ta vle gen plis enfòmasyon toujou avèk an se ki a trè de chimi endistriyèl, ou ka vizite nou sou chanèl AYJ Production an. Sa p ap deranje w. Ak lòt nimewo ke n pral bay la yo, ki se 44 95 53 93, 33 32 93 36, 46 94 94 87. Ou ka toujou kite kòmantè tou lè w ap gade videyo a sou chanèl Johnny Theolis lan. N ap rantre an kontak avèk ou, w ap bay nimewo w, ou kapab di ou vle fè tèl pwodui epi n ap pase vizite w. Donk nou pral prezante w pwodui yo byen rapid epi nou pa prale twò long nan videyo a pou w kapab wè kisa ki nou pral ba ou nan fòmasyon jodi a. Donk n ap bezwen 32 ons Texapon pou n gen 3 galon likid prive. 3 galon likid prive. Ou ka gen yon gran diferans pa rapò a moun k ap fè likid komèsyal, likid prive. Donk trè byento n ap fè yon videyo sou menm chanèl sa pou fòk ou rete la ki ta vle pa pèdi tan rele moun patwon nan achte figi, nan ti zanmi. Donk avèk fòmasyon sa ke n ba ou jodi a ou gen grenn metye nan men w. Ak grenn metye sa, envesti tèt ou, rantre lajan, jenere lajan chak mwa mete nan pòch ou. N ap bezwen 32 ons Texapon pou n fè 3 galon likid prive. N ap pase byen rapid avè w ak pwodui yo. Nou gen sèl yode. Sèl yode, ke se yon sèl ke tout moun wè nan ti sachè sa, ki se pa sèl gwo gren sa n fè manje a. Li toujou pi enpòtan lè w ap fè pwodui prive tankou komèsyal pou itilize sèl yode an. W ap bezwen yon ti sachè sèl yode pou fè 3 galon likid prive ki pa komèsyal. Men menm likid prive sa si w ap fè komèsyal, 3 galon sa ka ba w 6 galon, li p ap deranje w. Mon ami, etan done ke nou nan kad de fòmasyon, nou rete nan kad likid prive, n ap toujou avanse avèk ou. E twazyèm eleman ke n ap bezwen ki se asid sitrik, e ki melanje avèk yon koloran dejan ki pa deranje, se poud sitwon, jan moun yo itilize yo tranpe vyann, fè nenpòt ki bagay avèk li an. Pou fè 3 galon likid prive, w ap bezwen 6 priz asid sitrik. Tankou moun k ap pran pense, pense, ou foure men w. Yon premye pense, yon dezyèm pense, ensidsuit. N ap pase trè rapid avèk ou pou n ba ou itilite yo. Itilite yo. Asid sitrik la, kisa l fè nan pwodui an? Li kont efè segondè. Texapon nan, li menm li apòte mous, se li k rann pwodui a kimen. E konpè lan ankò, ke n pa t ba w wòl konpè lan, konpè lan pote mous nan pwodui a, epi l pote viskezite nan pwodui a, li rann pwodui a epè. M ap toujou di w, lè w ap fè pwodui, toujou itilize konpè lan. E lè w mete konpè lan nan pwodui w, se pwodui, ah, bon bagay. Ou fè satisfaksyon di kliyan. Kliyan satisfè, li renmen pwodui a, li epè, li près, li kimen. E 1, 2, 3, nou pran sèl, nou pran texapoun, nou pran konpè lan. Dènye, e asid sitrik ki se katriyèm, twazyèm pwodui an. Katriyèm reyaktif ke n ap pran ki se fòmòl lan. Fòmòl lan se kisa l fè? Li konsève pwodui m nan. Si m fè 4, 5 an mwen pa itilize pwodui an, kote m depoze pwodui mwen an, lè mwen ale fòk mwen jwenn pwodui a jan m te depoze l la. Li konsève odè a, li konsève koloran an, li konsève texapoun nan, tout reyaktif ki anndan pwodui an, se sa fòmòl lan fè. Nou konn wè moun ki gen moun ki mouri yo itilize fòmòl la, gen moun ki pa konprann sa fòmòl vin fè la. Wòl fòmòl la se konsève tout sa ki vini anfas li. E pou n pa pran, ann pran fragrans lan oubyen n ta di n ap pran koloran, n ap toujou di w, n ap konseye w lè w ap fè pwodui a, itilize fragrans ou an dènye. Paske w ap bezwen 12 a 24 è tan pou kite pwodui an repoze avan ke w jwenn pwodui final la, pwodui ki epè a. Ou gen dwa vann pwodui a ou plen 128 ons, ou panse l pa 128, li ka 126, 124. Paske pwodui a toujou gen kim ladan l, li pa rive nan sifizamman de kantite ke ou sipoze bezwen l lan. W ap bezwen 12 a 24 è tan pou tann pwodui a repoze apre ou mete l ladan l. Fragrans lan ki se odè chiklèt, pòm, anana, lavanda mistik e tout fwi ke nou konnen nou gen nan lanati an, tout nou gen fragrans pou tout, tou depandamman de ou menm. Toujou varye fragrans ou lè w ap fè pwodui w. E nou gen koloran, koloran se yon koulè a volonte. Yo pa ka di w 2 ons, 3 ons, demi ons, 0.50 ons. W ap mete l a volonte, pa bouchon. Osito ke ou santi koulè an rantre nan pwodui an, men fòk resipyan ou pral divize pwodui an, fò l pa pran koulè, e fò l pa pran koulè koloran w ap met ladann nan. Paske gen moun ou wè, menm li konn fin lave a pwodui a, men l ble, li vè, li jòn, tout koulè, li kapab enfekte l. Donk ou menm ki se yon, ou pa gen kont gout, ou pa gen balans elektwonik lè w ap kòmanse nan domèn nan, toujou fè selon ou menm, lè w wè pwodui a ou mete l nan men w, ou teste l, ou wè l kimen, ou jwenn mous ladann, ou wè l pa rete nan men w, ou di, a, m aksepte a sa. Toujou varye e fragrans w ap mete yo, mete chiklèt, pòm, anana, lavanda mistik, toujou al chèche pou satisfaksyon kliyan. Mèsi mon ami. Sa vle di gen tout jan de pwodui sa yo, tout fwi ke n gen nan nati an, n ap jwenn tout jan de fragrans sa yo pou yo. Donk, nou p ap di plis, m panse kolaboratè mwen se pa gen twòp bagay ke l ap di, n ap jis rantre avèk ou nan faz delaborasyon pou kapab wè fòmasyon sa de A a Z, nou p ap mete anyen san w pa wè, e ou menm si ou ta vle lanse w nan fòmasyon sa, avèk fòmasyon sa, ou ta di ou menm ou se yon pwofesyonèl, ou gen lib aksè. Toujou antre an kontak, vizite nou sou chanèl Johnny Theolisant, toujou kite kòmant, AYJ Production, si w ta vle fè plis swivi, gen yon pwojè dantrepriz pou lanse w nan domèn nan. Avèk ou menm kolaboratè mwen, si w pa gen twòp bagay ke w ap ajoute, nou pral antre nan faz delaborasyon avèk fans nou yo. Bon, sa ke m gen pou m di, moun yo deja wè bagay yo deja. Chak moun ki fin gade videyo sa, si w potko abòne avèk chanèl la, eseye fè l. Abòne ak chanèl la, kòmante, pataje, epi ban nou like lan. Epi lè sa n ap travay plis pou nou, n ap ankouraje nou plis pou n travay. Ok? Bon, kounye a la, nou pral pase nan lòt faz lan la, kote nou pral wè chak reyaksyon chak pwodui ki yo sot prezante nou la talè a. Ok, nou retounen pou toujou nan kad fòmasyon an. E avan ke nou avanse, nou p ap mande w anpil, jis desann nan ba de deskripsyon an, w ap jwenn link chanèl AYG Production an pou ta ale plis, pou ka jwenn plis fòmasyon, plis swivi de fòmasyon sa yo. Tou ale nan ti klòch de notifikasyon an, abòne avèk chanèl Johnny Theolisant, pataje, like, kòmante, toujou di men kisa ou ta vle de plis pa rapò avèk fòmasyon sa ke w ap swiv lan. Mwen te di w deja, mwen akonpanye de kolaboratè mwen ki se Alcindor Moïse. E donk toujou, e pou n kòmanse nan faz de elaborasyon pratik lan, n ap toujou bezwen yon kivèt an plastik. Sa se premye eleman n ap gen bezwen. Li kapab yon dwoum, li kapab yon bokit, men sof ke fòk nou asime responsablite nou, li an plastik. Dezyèm bagay ke n ap bezwen, n ap bezwen yon kiyè an bwa. Sa, kòm sa, si l pa yon kiyè an bwa, m pa di w pa fè pwodui. Ou gen dwa jwenn yon bout baton ki fèt an bwa, yon moso planch, ou ka itilize l depi l pa p lage moso dechè ladann nan pwodui an pou sal pwodui ke w ap fè an. Donk si w pa avanse, m pa di w fòseman fòk ou gen sa. Donk mwen menm, se an kad de fòmasyon mwen itilize sa. Mwen gen bout baton, m an bra lè m ap fè pwodui, m pa doum, m pa dedoum, se, m pa itilize sa. Sa pa ka fè fondè yon doum. Ou kapab wè ki longè l. M pa menm kwè sa 125 santimèt. Ou kapab deja wè sa ansanm avèk mwen. Donk, nou prale avèk trè rapid pou n kapab fè faz de pratik avèk ou. Pou n kapab fè 3 galon likid komèsyal avan ke nou avanse. Pa bliye toujou gen yon kach ne. Sa l toujou bon pou reyaktif yo, sitou konpè lan. Evite timoun prezante lè w ap eseye ale nan metòd elaborasyon an. Sitou konpè lan, mwen menm sa pa deranje m, se mwen gen kolaboratè mwen pral fè melanj lan, m pa twò pre pwodui a, ou kapab wè mwen alèz. Mwen toujou gen kach ne m. Toujou gen yon linèt, toujou gen gan, w ap toujou wè men m ble. Koulè sa pa chanje. Ou kapab eseye retire l nan 12 è, nan 24 èdtan, l p ap sòti deja. Mwen m sibi de sa deja, ou kapab wè l. Toujou mache avèk yon gan wè kolaboratè m li gen, donk sa pa deranje nou. W ap bezwen yon ti sachè sèl yode ki se 500 miligram, 500 gram, dizon 500 gram, pou kapab gen 3 galon likid prive ki pa komèsyal. Menm 3 galon likid prive sa l kapab ba ou 6 galon likid komèsyal. Premye eleman ke nou itilize ki se klorid de sodyòm sa ke n manje ki se gren an, pou n fè l n ap bezwen yon ti mamit sèl edemi. Men sèl yode a li 2 fwa pi sale ke sèl gren nou fè manje a. N ap bezwen yon ti sachè sèl yode. Dezyèm reyaktif ke n ap gen nan kivèt la aprè klorid de sodyòm nan ki se Texapon 70 lan, n ap bezwen 32 ons Texapon pou nou genyen 3 galon likid prive ki pa komèsyal. Trè byento, nou te di w deja n ap fè yon fòmasyon pou nan sa ki a trè de likid komèsyal e likid prive pou kapab gen yon ide. N ap bezwen ki se 2 Tampico. Ou konnen galon an gen 128 ons, demi galon an gen 4 Tampico, galon an gen 8 Tampico. Si toutfwa w pa gen yon galon, ou ka toujou sèvi ak ons sa. Ou kapab wè nan ki dimansyon yo ba nou. 2 Tampico Texapon k ap ba nou 3 galon an. Donk, ou wè l, yo chak ki egal a 16. Jan m te fè, m te detaye galon an konbyen ons li genyen, demi galon an ki gen 4 Tampico, galon an ki gen 8 Tampico, n ap pran 2, k ap ba nou 3 galon likid prive ki pa komèsyal. Donk, n ap mete l avèk klorid de sodyòm nan, byen rapid. Ok. La, nou pral kòmanse brase l. Nou pral brase pwodui an la kounye a la. Epi, chak lè nou kòmanse brase l, w ap wè reyaksyon l. Ok? La, ann swiv ansanm. Jiskaske nou jwenn pat la tou blanch, ke nou pa ka idantifye ni kisa ki sèl, ni kisa ki Texapon nan. Ou sipoze jwenn li tou blanch. Se kòmsi yon farin ou te mouye pou fè yon pate, ou wè l vin pran fòm ke l pran. Ou p ap ka wè ni kisa ki sèl, ni kisa ki Texapon. Jiskaske w ap fè melanj sa la, ou pa ka idantifye ni kisa ki sèl, ni kisa ki Texapon ladan l. Jiskaske ou vin jwenn pat blanch lan, se kòmsi ou te pran yon farin, ou mete dlo ladan l pou fè yon pate. Apati de la tou, ou kapab kòmanse a ajoute dlo a ki se dizòlvan siksesivman. 3 galon an, w ap mete 2 galon plis 7 Tampico dlo. Paske ou deja konnen, 3 galon an, galon an gen 128 ons, li gen 8 Tampico ladan l. Pase rès reyaktif yo, lè w pran Texapon, klorid de sodyòm, asid sitrik, konpèlan, w ap jwenn yon Texapon ladan l k ap ba ou 3 galon likid prive. N ap bezwen 4 ons konpè lan pou n gen 3 galon likid prive. Eseye wè reyaksyon yo kòman sa pral fèt. Osito ke nou mete konpè lan nan pwodui an, donk ou pral wè reyaksyon an, likid la ap retounen epè, se kòmsi l potko janm gen dlo ladan l. E n ap ajoute byen rapid asid sitrik. Asid sitrik lan, konpè lan, li pote mous nan pwodui an, li rann pwodui a kimen. Li rann viskezite nan pwodui an. N ap ajoute asid sitrik lan. N ap mete 6 priz nan 3 galon likid. Pense se pa pense kòmsa. Se yon premye. E asid sitrik nou an ki te gen yon koloran ladan l ki p ap deranje. 2, 3, 4, 5, 6. Epi n fini. Itilite asid sitrik la, li kont efè segondè. Se lè m, asid sitrik la, lè m gen l nan pwodui a, li rann men m pa pete. Pa egzanp, moun ki konn gen abitid lave a fab yo, ou konnen lè ou fin lave, men w pete, men w fann, men w fennen, tou sa kapab rive. Men osito ke m gen prezans asid sitrik nan pwodui m nan, tout efè segondè sa yo, m pa bezwen gen kè sote pou yo. N ap avanse toujou, n ap mete fòmòl lan. Fòmòl, sa ki konsève pwodui an, menm si m ta fè 2, 3 zan pwodui m nan pa itilize, nenpòt jan m te depoze pwodui an, fòk mwen jwenn li konsa. N ap mete 2 bouchon fòmòl, se toujou a volonte, nou pa ka di yon ons, se konsa resèt lan ye pou 3 galon likid prive. N ap mete 2 bouchon fòmòl. Fòmòl la, li konsève odè, li konsève koulè, li konsève ni tekzapoun nan, tout reyaktif ki nan pwodui a, li konsève yo. Pwodui a ka fè 2, 3 zan san l pa deranje. E twazyèm bagay ke n ta sipoze vini avè l, ki se fragrans pafen, ke nou konnen tout fwi ki gen nan nati a, n ap jwenn fragrans pou tout. Nou pa oblije itilize l. Nou toujou konsidere w lè w fè pwodui, n ap konseye w lè w fè pwodui nou yo. Toujou, lè w fin tann pwodui a pase 12 a 24 è tan, lè w pral mete pwodui a nan resipyan ke w ap mete l la, ou ka toujou itilize fragrans lan. Paske, ann di n mete yon fragrans la, pwodui a pral fè 12 è tan l pa kouvri, e 24 è tan l pa kouvri, odè m nan ap varye. Lè w pral dekoupe e pwodui a m ap mete l nan resipyan, l toujou pi bon, mwen ajoute yon 0.50 ons, yon demi bouchon, yon bouchon nan resipyan ke m ap mete pwodui an. Donk, se konsa ke n fè l, nou toujou konseye ou menm fè l konsa. Twazyèm bagay ke n ap, e dènye bagay an swa ke n ap ajoute nan pwodui a ki se koleran, li ka nenpòt ki koulè, jaune, bleu, vert, nenpòt ki koulè ke ou pral chwazi sa, tou depandaman de kliyantèl la. Ou kapab mete demi bouchon, de bouchon, yon bouchon edmi, tou depandaman a volonte. Pwodui a deja nan faz final, nou deja gen savon likid la, n ap mete yon bouchon, ou pral wè kòman reyaksyon an prale. Si l mande toujou, nou pa gen kont gout, nou pa gen balans elektwonik sitou. Ou pral wè l, mwen menm, m deja wè nan je pa m, likid mwen an di l ap pran plis ke yon bouchon ankò. M ap kontinye, n ap mete koloran, se li k bay pwodui a koulè, m gen dwa kite l blan. Men kòm a presize, pwodui sa ke n ba ou a lave ni li, ni vètman blan, nwa, wouj, nenpòt kalite vètman ke ou genyen. E kòm sa n ap pote pou ou kòm konsèy, lè w ap sèvi avèk pwodui sa yo, jan de pwodui sa yo, toujou mete likid lan nan dlo a epi ou pase men w, mous la ap monte epi ou mete rad la ladan l. Tout likid ke w ap itilize, li dekonseye pou w vide likid la sou rad la pou w lave rad la. E pou solèy midi, inè, dezè tou, li dekonseye pou w kite rad ke w lave nan yon savon likid ap pran solèy sa ladan l. Li bon pou ou menm kòm yon antreprenè, yon envestisè k ap envesti, k ap ekonomize tan. Rad ou, lè w lave l a likid, li pi bon pou ou. Men ou pa ka lave yon rad tou, menm si l pa t ap likid, pou w ta kite l pase yon jounen nan solèy. E koulè nou an, nou pa dilye l nan yon dlo tyèd, li toujou pi bon ou menm lè w ap dilye l, se sa k fè l ap pran tout koulè sa yo. W ap wè l manke kenbe, n ap eseye chèche yon koulè ki ble, nou poko ka jwenn li. E ou kapab wè l nan zye pa w, ou pa oblije gen yon kont gout. Ou wè l, li di l ap pran koloran toujou. E donk, se pa maji, nou panse, rezime de fòmasyon an se sa. Ou kapab wè pou genyen likid la, w ap bezwen klorid de sodyòm, Texapon N70, epi dlo a ki se dizòlvan pou mete. Twazyèm bagay, w ap bezwen konpè lan. Nou te fè likid a konpè lan pou jodi a. E an dènye, w ap bezwen, e avan dènye, asid sitrik. E pou tou dènye, w ap bezwen koloran. Nou di w ankò, fragrans lan, pa itilize l lè w ap fabrike pwodui an. Li toujou pi enpòtan lè w fin fè pwodui an, lè w kite l poze, epi aprè w ajoute fragrans lan nan lè ke w ap fè separasyon, w ap met pwodui an nan resipyan. Donk, sa se pwodui final la. Anviwon 17 èdtan aprè, ki ka ale odela de 24 èdtan pou pwodui a fin poze, pou l pa gen ti kim ladan l nèt, w ap wè l tou transparan nèt. Dènye reyaktif ke n ap mete se fragrans lan, odè, sa k fè pwodui an santi bon an, ke kliyantèl la pral satisfè de li an, a volonte. Pou 3 galon likid la, ou ka mete 2 bouchon, 3 bouchon, odela. Donk, kòm nou rive, se nan yon fòmasyon ki ni avèk ou, n ap fè w wè sa k fragrans lan. Nou menm, nou mete yon bouchon, 2 bouchon. Mon ami, si w ta pre m la, pou pran sant fragrans chiklèt sa, mwen menm, se paske m nan fòmasyon ki fè m mete l pou w ka wè l kanmenm. Men djaz la. Men li. Sa vle di ou menm, w ap pran kiyè an bwa, epi ou fè elaborasyon, ou fini avè l, just mete l nan resipyan, epi voye likid ou sou mache a, al kay zanmi w, kamarad de klas ou, kondisip de klas, e pastè, e frè, zanmi, menaj, tout moun al di men m gen yon pwodui ki prè. Men pwodui an, se pa yon maji zanmi m, e menm likid sa, sonje ke n te di w lè n t ap kòmanse, l ka ba ou 6 galon, 7 galon, sanw pa deranje. Donk, nou deja di w mèsi sou chanèl Johnny Theolus lan, nou te kontan avè w, se te zanmi w Cadet Désiré Jacquelin ki te akonpanye de kolaboratè li Alcindor Moïse pou te pote fòmasyon sa pou ou. Ou menm pataje, like, pa neglije abòne a chanèl la, pataje, di tout zanmi w, tout moun yo ale vini sou chanèl Johnny Theolus lan, fòmasyon ke n ap ba yo, se nou menm sèlman k ba yo. Si w ta gen ti nyans, ti detay ke w pa konprann, kouri ale nan ba. E nan ba de tit la, tape AYJ Production, ale sou chanèl sa pou jwenn plis detay pou kapab ou menm amelyore ou menm nan domèn sistèm chimi endistriyèl la, pwodui menajè, lanse antrepriz ou a 1000 goud, 2000 goud, 3000 goud, epi w ap kapab wè kisa sa rapòte ou nan yon mwa. Zanmi m ki chita k ap plenyen chak jou, di w pa gen 25 goud, 500 goud, 250 goud, jiska 1000 goud, ou menm m envite w vin pran pa avèk nou sou chanèl Johnny Theolus lan, ofri tèt ou, envesti tan w, bay lajan, envesti tan w, envesti lajan w, epi wa di m kisa sa te rapòte w nan kòmantè w sou chanèl Johnny Theolus yo. Mèsi, se te zanmi w Cadet ki te avèk ou, akonpanye de kolaboratè mwen ki se Alcindor. M pa konn si l gon mo l t ap ajoute, epi nou deja ap tann ou sou chanèl la. Baww pou yon lòt videyo. Bon, deja tout sa pou m ta di yo, m panse kolaboratè m nan deja di yo. Sèlman m gen 3 moun, moun sa yo m pa ka pa di yo mèsi. Yon gran mèsi a Theolus Johnny, yon gran mèsi avèk James Moïse, yon gran mèsi avèk My Nego Nego! Tout nego e pou li, yon gran mèsi brother pa m ki koz ke nou reyalize pwodui sa jodi an la. M panse chak 8 jou n ap jwenn yon pwodui konsa, chak 8 jou gen yon fòmasyon konsa. Ou menm ki gitan konnen randevou sa ou sipoze prezan, depi l tonbe biw ou sipoze gitan ap gade l pou w al aprann li e fè l fè l pratike l pratike l menm jan ansanm avèk nou epi jis pou ou menm pou kapab fè lajan pou mete nan pòch. Fè lajan met nan pòch ou. Yon gran mèsi a tout moun k ap swiv nou, yon gran mèsi, yon gran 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 mèsi epi pa bliye abòne avèk chanèl la, like, pataje epi baww!